pasan, m ta byen renmen konnen kisa k fè w bèl konsa menm, paske san tach, ou bote tankou w, kòman w fè la? Non, m chita la. Alò, m pa vle fè pleyonas anyen, paske l ap difisil kòmsi pou yon jan de fi tankou w pa gen mennaj kèlke pa, paske bote an vrèman waw. Se vre sa, m selibatè wi, pa gen mennaj. Selibatè? Yes. Antouka, m pa konnen si se pa kòmsi Bondye k voye m, m pa wè kisa ankò, paske m t ap chache yon fanm ki nan stil ou, ki gen koulè w e osò. M pa renmen w pyès. Vrèman pa di ay kè m, men nou anvi vòlè kè m. E vre? Wi. M pa wè kè w ap vòlè non. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sa l pa wè nou? Bagay la pral grav wi. Anhan. Pou sa misye fè m lotrejou? Ah, m pral kraze wonn nan. Ok, so, m pa fin kwè nan sa w di a, but, pa gen pwoblèm. Ebyen, m ka kòmanse kòmsi gen nimewo an, alò, just m ta byen renmen tande vwa w nan telefòn k ap fè m dòmi. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Alo, kouzin? Ya, mwen kouzin la, wi. M ap pase li. Kouzen, eskize m wi. Madanm ou byen pale avè w. Sa misye ap vin fè m la? Kòman madanm? Kòman sa misye ap vin fè? Kòman sa? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, kouzin. Wè, mi pa vle pale non, m di sa m ap vin fè la. What is going on? Sa k ap pase la? Ap pase menm. Talè, demwazèl. Talè, misye pa di m anyen. Men madanm ou bezwen pale avè w menm. A, mwen di, mwen ba telefòn ou non. Li di. Sa vle di la ou te gen madanm, ou t ap pran pòz jènjan nan nou, pran pòz bon jènjan. Ou konn sa k pase? Lè w wè m sou wout mwen, lè w wè m yon kote, pa fè kòmsi w pa konnen tande. Vakabon sal. M pa rekonèt nèg la non, m pa rekonèt misye non.